Gade yon tan n ap viv kounya mesye. Ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Li poko jou li gentan midi. Li poko midi li gentan aprè midi. Ah bagay yo anpil. Gad ki yon lè mache mesye. Bon lè avèk dola ameriken an, m ap wè sa k ap kite pou lòt. Lè avèk dola ameriken an pou m wè sa k ap kite pou lòt. Bon m pa menm pale de goud la paske goud la gentan bay legen. Goud la gentan pèdi batay. M pa menm pale de goud la. Paske lè avèk dola ameriken an pou m wè sa k ap kite pou lòt. Anpil kounya, bagay tèlman anpil kounya, ou pa wè kounya w ap mache menm lonbraj ou pa ka pase ankò. W ap mache kounya menm lonbraj ou pase. Lontan w te konn ap mache, ou pa t bezwen lè, ou te ka rive yon kote ou di kèt, ban m gad ki lè l ye, ou kanpe dwat, ou wè lonbraj anba pye w. Se ke l midi, depi w wè l fè yon ti dèyè w, li fè 11 è. Men kounya pa gen bagay sa yo. Lonbraj ou pase ou ankò frè m.